M ap eseye gade enfòmasyon sa la, ban m di lapolis sa. Mesye Léon Charles, ou te fè yon ti kout pye nan baz 400 Mawozo, lanmò 100 jou. Mesye sa yo pa chome. Selon enfòmasyon ke m genyen, mesye yo pran yon bis avèk 37 moun ladan l, yo fouye tout moun yo, epi te gen de lòt machin ke yo pran ankò. Sa vle di mesye mawozo yo, mesye mawozo yo pa chome. Lapolis fon ti kout pye, bon, èske m ka rele l simagri? M pa konnen non mwen menm. M pa konnen èske je dois être patient? Men lapolis, mesye 400 mawozo yo pa chome. Lapolis, je reprends, lapolis, mesye 400 mawozo yo pa chome. Ok, mesye mawozo yo pa chome. Jan n t ap di ke nou fè arestasyon e gen nèg ki deplase, nèg yo pa chome. Ok, paske nèg yo deside pran 2 bis, yo pran moun ladan yo, epi kounya yo fouye yo, eksetera. Sa vle di, lanmò 100 jou di lapolis pa ka fè l anyen. M konprann trè mal dènyèman n ale n fon ti operasyon nèg Bsap yo. M gen enpresyon nèg Bsap yo mwens antrene oubyen nèg militè, kòman yo di la, se nèg l'armée de l'air. L'armée de l'air ki pa menm gen anyen nan men l. Nèg sa yo e zwazo yo ye, e zèl yo gen pou yo vole. N ale n fè operasyon, n arete plizyè nèg, nou fizye 3 nèg mouri. Men mesye, ti mesye, jere mesye mawozo yo mesye! Ki an fè se kòmsi nèg mawozo, 400 mawozo. Pase banm ba w, wout Malpas la se yon wout estratejik li ye, lapolis. Poukisa pa ka gen 2 machin CIMO oubyen k ap fè monte desann nan? Boukante lapawòl. M pa konnen non mwen. M pral di de bagay la grav wi. E m panse m toujou di sa. Gon pastè depi kèlke tan misye pale de sa anpil. E n ap ede m wi paske mwen pa se pa ke gen de fwa gen de bagay mwen wè pa egzanp sou rezo m pa twò fò ladann. Pastè k ap bay levanjil de lavi a kòman misye rele ankò? Pastè k avèk 45 lan sou bò kote l la hein? Kòman misye rele ankò? E misye gen yon bagay li di w la peine de mort est divine. Boukante lapawòl. La peine de mort est divine. Hein? Misye di la peine de mort est divine. Hein? La peine de mort est divine. Sa vle di gen de bagay, se pastè Claude Louissaint. E pa pastè kòmsi, e pa pastè blòf non. Ok? La peine de mort est divine. Boukante lapawòl. Sa vle di pa gen blag nan sa. Ok? La peine de mort est divine. E m pral pale de la peine de mort la. Boukante lapawòl. Nou pral pale de la peine de mort. Pastè Claude Louissaint. Claude Louissaint ke n estime ki se on pastè ekstraòdinè. Je ne le connais pas, men depi kèlke tan m pèmèt tèt mwen, mwen swiv li sou de ti ekstrè nan mesaj li yo ki difize sur Facebook. E li di, e m ap repete, misye di klèman ke la peine de mort est divine. Sa vle di se on akt, se on arete ki soti de Dye. Misye klè sou kesyon sa. E mwen, kèt gen de moun ki di misye al fò, men mwen menm mwen twouve ke misye kòrèk. Kisa k pase? Si yon nonm, pa egzanp, deside vin lakay ou pou l elimine w, w ap dakò ke ou p ap kite nèg a elimine w. Ou pa ka dakò sa. Ou pa ka dakò yon nèg vin lakay ou epi pou l vin touye w. Si w gen mwayen, Kanmenm w ap fiziye nèg la anvan. E misye menm atake sa yo rele kesyon dwa de lòm. Dwa de lòm isit lan se yon mouvman pou fè lajan. Kit se kèlkeswa dwa, mouvman, òganizasyon dwa moun nan e pou fè lajan. E dayè gen nèg ki rich nan mouvman sa. Yè m te di l, gon polisye yo anlve, kidnapè pran l, polisye di w y ap fè kèt, y ap fè maraton pou kapab jwenn libe pou voye lajan bay mesye yo, e pa vre? Depi kèlke tan, gon gwoup sitwayen ki deside fè peyi a mal, kit se gwoup Mawozo, kit se gwoup G9, kit se gwoup tout kalite nèg, Gran Ravin, Vilaj, eksetera, G9 e ale, gon gwoup de nèg ki deside fè peyi a mal. Paske tou senpleman yo gen zam nan men yo epi y ap teworize moun, oubyen gwoup Bèlè, eksetera, ap teworize moun. Sosyete a kanpe, l ap gade yo tou. Paske, kèlkepa, sosyete a di w yo menm, yo peye lapolis pou lapolis fè sa. Li pa senp konsa pou di te ou remèt lapolis li. Jodi a, m panse gon gwo kanpay ki pou fèt pou n di, finalman, afè mouvman gang sa a, nèg k ap pran pòz ba yo, fò n fè l. Kite m raple nou, m toujou di l sa, nous sommes dans les années 1993, 94, oubyen un tout petit peu plus tard, oubyen 1997, 98. Gen yon zòn ke m abite ladan l, dayè se la m fè adolesans mwen, yo rele l Bèten. Zòn sa a se anndan seksyon kominal, anndan onzyèm seksyon kominal Kafou, Rivyè Fwad. Te gen yon mouvman de gang ame, de nèg ti bandi k ap monte. Moun yo bò lakay yo deside monte brigad. E yo di ke yo pa nan afè mouvman bandi, afè nèg a zam k ap vin bay pwoblèm, k ap vin vòlè afè moun. Otomatikman yo monte estrikti a epi kèlkeswa ti vòlè k gen nan zòn nan, yo debranche l. Debranche a vle di egzakteman sa l vle di a. Pa al chache konprann li yon lòt jan. Yo debranche l. Ki vin fè ke yon sèten tan, yon moun ki kite, ki fèmen boutik ou, se paske, m pa konnen, paske ou pa vle moun wè sa k anndan an. J'ai bien dit, hein? E pa paske ou pa vle moun pran sa k anndan, non. Se paske ou pa vle moun wè sa k anndan. Men lontan, Ayisyen an te di tèt li, monchè, Ayiti a e pou mwen, li fò m fè yon jan pou ke mwen ede. Men tèlman gen de moun ki viktim, lè yo rele y al bay enfòmasyon nan de komisarya, gen moun ki di yo al bay enfòmasyon nan komisarya, pandan y ap soti a yo wè moun bandi al pale de li a ap antre nan komisarya. E gen de chèf de gang ki klèman di w ke gen de polisye k ap travay avè yo. Yo di l. Jodi a la nou nan yon sitiyasyon difisil. Èske finalman n ap kite nèg yo erije yo kòm chèf pou yo fè sa yo vle oubyen nou menm tou nan òganizasyon sivil lan, nan kominote an, n ap regwoupe nou pou ke nou di tèt nou gen de bagay ki p ap rive? Chak fwa yo kidnape yon medsen, ou wè medsen pran lari, eksetera. Yo kidnape yon pwofesè, yo pran lari. Yo kidnape yon avoka, avoka parèy li pran lari. Chak grenn moun nan yon sektè kèlkonk yo kidnape, depi ou wè gen de moun ki pran mouv lari, bloke lari, eksetera. Ofinal, èske se lari n ap bloke oubyen nou pral, nou ap fè yon mouvman pou n al chache moun nan kote yo pran ransone l la? Kòmsi m byen konprann, yo pran yon nèg Gran Ravin, 200 000 moun deside al chache moun nan Gran Ravin, epi kounye a la, nèg Gran Ravin yo pral touye nou toule 200 000 la? Nèg 400 mawozo yo pran 2 moun, epi, men, se vre ke tout moun di gen lapolis, men nou pa t konsa lontan. Gen yon mouvman yo te rele lontan pèp souvren. Ou wè afè pèp souvren an? Talè, m pa konnen non, paske la m gon pwoblèm de kominikasyon. 37 11 87 34. Èske m gon moun la k ka eksplike lajenès sa k pèp souvren an? 37 11 87 34. Fò gen kapasite pou eksplike l wi. Si w pa fèt dan lèzane 40, 50, 60, 70, si yo nan moun 80 ou pa pale m de pèp, ou pa konn sa k pèp souvren an. M ap pale w de pèp souvren, se moun de 1940 a 1970 ki ka eksplike ki sa k pèp souvren an. Oke? Ann ale. Bonswa. Alo. Bese volim radyo a, bese volim radyo a, mon frè. Si w pral pale de pèp souvren, fò w pa gen radyo menm ki ouvè devan w lan, men m vle eksplike yon moun kisa yo rele, yo te rele lontan pèp souvren. Oke? Pèp souvren vle di ke le peuple est souverain. Kòmsi pèp la e sèl li kòk chante nan lari. Men, moun ki ka eksplike w li byen, se moun dan lèzane 40. Bon, si w vle remonte dan lèzane 30, oken pwoblèm. Ann ale. Alo, bonswa. Alo. Kòman w ye? Nou la, nou la, Guerrier. Ki laj ou? Mwen menm, m ap Pèp Souvren an se yon mouvman. Ki laj ou? Ki laj ou? Se woulo konpresè. Ki laj ou? M gen 63 zan. Ok, ou se moun ki mye plase pou eksplike moun yo sa k pèp. Ki sa k pèp souvren an? Pèp souvren an se tout kote nan peyi a. Yo mete ansanm, yo te rele li woulo konpresè. Se w Daniel Fiyole. Ok. Lè te gon bagay ki pa mache, Bèlè, Sen Maten, tout desann Channmas, epi y al opere, yo pran sa pou yo pran, epi repo. Se konsa l te ye, te gon inite nan sosyete a. Ok. Men pèp souvren an, pèp sou. Paske mwen se sou Bèlè m fèt. Ok. Pèp souvren an, pèp souvren an se yon bagay solid. Lè pa egzanp w al tonbe nan men pèp souvren, monchè, se, ou pa gen anyen w ka fè ankò. Pa gen anyen, se pa gen anyen ou pè. Paske se tout moun leve, yo mache. Yo mache, epi yo, e tout zòn nèt fè solidarite, epi yo rantre kote pou yo rantre a, pou y al fè sa y ap fè a. E se te yon bagay konsa wi, ki te fèt, te rive Vilbrun Guillaume. W ap pale de prezidan Vilbrun Guillaume Sam? Wi, Vilbrun Guillaume Sam. Se konsa. Paske fò m di sa, mwen menm papa m te viv bagay sa yo, li esplike m, li fè listwa avè m. Li esplike m, li di m, pèp souvren antre nan palè, y al pran misye, epi yo rache l nan kafou lise Petyon, papa m abite atè a 45 mèt de lise Petyon. Ok. Kòm ou viv Bèlè, ou konn de peryòd. Èske vagabon te konn genyen tout enpòtans sa a, tout pouvwa sa lontan? Pa t janm gen bagay konsa. Pa t konn gen bagay konsa. Se sa k fè, pase nan yon katye, mwen menm, lè m te gen dizan, yon moun pou w vin ret nan katye a, fò w te gen yon moun wi pou refere w. Depi yo pa konnen w, yo di w m p ap lwe misye kay, men kounye a se kòb, depi nèg la gen kòb, yo pa bezwen konnen, se lajan epi demen si Dye vle l vin kont yo ankò. Se sa k kraze sosyete a paske nou pa gen sosyete. Nou pa gen sosyete. Depi moun nan jwenn lajan, bon li pa konn anyen, epi demen si Dye vle, lajan sa bat li met sou li. Kòman jodi a ou menm w ap viv ke bandi, vòlè, tout kalite moun kòmsi se yo ki kòmsi nèg a mèt peyi, kòmsi li pa gen okenn enkyetid, li mache jan l vle, li sikile jan l vle. Kouman sa te konn ye dan le tan? Sa k fè sa fèt kounye a la, paske moun yo pa gen pèsonalite. Fò nou di sa, m ap di yon mo ki fò. Sosyete nou an visye wi, se sa k fè anpil bagay ap rive wi. A wi, depi nèg la gen kòb, li te mèt te vòlè, l bagay, li pa gen pwoblèm. L ap antre nan kenpòt kay li vle, li koze ak kenpòt fi l vle, men lontan, nou te genyen yon sosyete ki te gen diyite. Paske yo pa vann sa. Se paran w ki ba ou l. Ou grandi avè l. E sa k fè mwen menm a laj m ye a, gen de bagay m pa gen dwa fè. Paske m pa t leve. Papa m toujou di w, koke ponyèt ou, kote w ka rive, depi w ap fòse, w ap tonbe. Ok. Men èske ou menm a 63 zan, ou konn chita avèk de jèn pou aprann yo kouman Ayiti te ye dan le tan e ke peyi a pa t janm konsa? Èske w fè egzèsis sa a? Oh, tout tan m ap fè sa. Tout tan m ap fè sa. E sa k fè tout kote m pase, yo toujou renmen pale avè m. Hein, m toujou fè sa. Paske mwen menm, papa m te konn pran m, li sòti avè m lè w wè fèt. E tankou wè 22 me, 18 me, la, li mache avè m, li di, ban m al montre w. Nan tout lekòl nasyonal, se la moun ki soti an pwovens, sou Divalye, yo vini avèk yo. Ou konprann, yo mete yo, yo desann la, men lè yo vini tou, yo sa, lekòl sa a tou, aprè se ponpye yo k al netwaye. Se moun sa yo ou wè ki konn vini nan epòk sa yo. Epi jodi a se pwòp pitit yo ankò k ap vin sal vil la, ki vin fè m ta di w bisantnè lontan. Le dimanch, depi l fè katrè ou wè nèg avèk kabwèt yo ap desann Channmas pral bisantnè. Leswa lè w ap monte, moun nan machin, li s on fyète pou li wi, s on moun rete l pou mande l on woulib. Men kounye a ou ka fè sa? Bon m ap kouri kite machin nan pou ale koulye. Oh! Oh monchè, ou te gen bagay jèdo ki nan do anbasad amerikèn sa yo rele Plas Itali, monchè, la gon mizik la, dlo e mizik la moute epi ou wè dlo a moute. Mizik la bese, lè sa tout moun ale avèk pitit yo, madanm yo, yo chita, y ap gade. Mwen menm, m te konn wè Koupe Kloure te konn desann anba, misye te gen yon kamyonèt ki te make Kribich, yon kamyonèt vè, ou wè misye chita avèk madanm li, Koupe Kloure, wi, paske mwen m te sou Bèlè m fèt. Bèlè se te yon katye rezidansyèl li ye. Non, e la, e la m fèt tou, mwen menm, paske m fèt egzakteman bò, bò. Fèt anfas Pè Mityèl. Mwen fèt egzakteman nan lakou Silfa. Mwen fèt nan lakou Silfa. Sa vle di ke nan lakou Bouk Laksòn. Ya, ya, ya. Akote rezèvwa, ou te gen yon mesye ki te rele Andre, m bliye Andre kisa, e misye te la, li te rete, ansyen moun. Wi, de la belle époque. Sou Jean-Claude, nèg konn sòti pou al gade televizyon. Se sa, afè televizyon, se te yon liks li te ye. Lè Konkakaf la ap fèt isi, se la w al gade. E nan zòn sou Bèlè, te gon ti pòs, gon ti pòs la ki te la. Te gon ti kaporal ki rele Zepon, on grimo, cheve mawon. Misye pa t bezwen anyen non, avèk bout baton li. Depi yon vakabon ap fè pwoblèm, yo rele Zepon. L al pran w kote w ye a, epi se fini. Wi, paske jodi a, vakabon pran le desi, men lontan, vakabon te toujou nan kache. Mèsi anpil, mèsi anpil, a byento. Fò m di yon dènye bagay, afè chèf seksyon w wè yo detwi a, sa se youn nan koz yo tou wi. Wi, wi, wi. Paske lè depi etranje a parèt, konnen byen koni nan yon zòn, chèf seksyon an gentan konnen li gen rapò pou l al fè nan kazèn epi tout bagay fèt wi. Antouka, mèsi, mèsi bokou, a byento. Ok, dakò, n ap pale. Vwala, se yon oditè ki t ap koute nou. Pou n fini, mèsi anpil tout moun ki te koute. Gen de bagay pou n konnen la. Don Kato se le, se petèt youn nan nèg ki, ke moun pa sipoze bliye. Don Kato make 2 pwen, e se n ap di l aswè a. Nou sonje Don Kato te chire bidjè a. Nou sonje sa? Don Kato chire bidjè. Pelosi ki genlè t ap gade Don Kato k t ap chire bidjè a, enben li chire diskou Trump la. Don Kato te envite yon bann nèg, ti rasta, tout kalite nèg vin antre nan paleman an. Jodi a, mesye yo anvayi Kapitòl. Bravo Don Kato, men gen yon bann lòt bagay ou te ki bon se bagay negatif yo. Kòm Alex sot di an, yo fè, yo fè, yo voye ban nou. An nou fè voye ba yo fè. E koupe kloure wi Alex, se pa e koupe kloure ki fè mizik sa wi. Ou wè m ap chante l kòm metè an nòt, sa w ta fè? Hein?